Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou prezante w yon lòt vèsyon aplikasyon Express Recharge ki se Express Recharge Global. Kòm nou konnen l deja, vèsyon oparavan ki se Express Recharge Pro, se pa konsa dashboard la te parèt oubyen tablo a. Nou te wè li konplètman diferan, li te gen sèlman balans ou an dola. Men, dènye vèsyon sa a, nou kapab wè ke nou gen plizyè balans. Nou gen plizyè bous ou wallet, e premye an dola, dezyèmman an peso dominiken, twazyèmman an peso meksiken, etsetera. Nou gen plizyè lòt balans. E sa n kapab wè ankò de vèsyon sa a, depi ke w rantre ladan l, ou gentan wè kote ou kapab voye rechaj san pwoblèm. Ok? Epi, nòmalman, ou wè tout mouvman ke w fè yo. Konparativman avèk vèsyon avan, li pa t konsa. E lè w klike la a, w ap kapab wè tout opsyon ke w te genyen yo. Toujou la, pa gen anyen ki chanje. Kidonk, se sèlman dashboard la ki konplètman diferan avèk vèsyon oparavan. E la, nou pral eseye fè yon rechaj, kote ke ou kapab konprann e kòman vèsyon sa a, li menm li fonksyone. La a, jan m di w la, ou kapab wè tout mouvman ki fèt sou kont ou, ok, tout sa ou retire. Epi la, ou wè tout dènye vèsyon, dènye tranzaksyon ke w fè sou kont lan. Ok, lè w al nan balans ou, ou wè tout sa k sòti. Ok, tout sa k sòti, tout sa k ajoute. Ok, epi la, ou kapab wè tout mouvman, sou ki nimewo ke w te voye l. Ok, e ou ka menm pran fich la la tou. Si toutfwa ou pa t gentan pran. Ok, ou pa t gentan fè screenshot la pou voye l bay kliyan ki achte nan men w lan, oubyen ou menm ki itilize sistèm nan. Ok, e la a, jan w ap gade a, e nou pral eseye fè yon rechaj kote w wè ti glòb la la. Gen de fason w ka fè rechaj la, men nou pral fè l premyèman nan pati dashboard la. Otomatikman ou rantre sou aplikasyon. Nou la, nou nan voye rechaj. Ok. E la, li di ki kote w ap voye l. Kidonk, nou chwazi peyi. Pa egzanp, la, ou wè gen anpil peyi ke nou kapab voye rechaj yo. Ayiti, Repiblik Dominikèn, Chili, Meksiko, USA, Venezuela, Perou, etsetera. Kidonk, n ap eseye Ayiti, youn nan kote ki pi komen, kote moun yo voye plis rechaj. Premye sa m fè, lè m fin chwazi Ayiti, w ap wè li tou monte avèk aryè kòd peyi a. M eseye mete yon nimewo Ayiti. Ok. Kisa nou wè la? Sistèm nan li menm li pral detekte, kidonk li pa enpòtan pou w konnen ki konpayi li. Depi w mete nimewo a, sistèm nan ap detekte l. L ap di w si se yon Digicel oubyen si se yon Natcom. La w ap wè ke gen plizyè lòt pwodui oubyen operatè. Pa egzanp, nou gen Natcom la. Ok, kòm etan done sistèm nan gentan di w nimewo sa se yon Digicel, kidonk la, konparativman avèk lòt vèsyon ke nou te gen avan, ou te kapab chwazi montan w ap voye a. Men sa li menm, ou kapab ajoute pou kont ou montan ke w deside voye. Pa egzanp, ou vle voye 2 dola, ou ajoute 2 dola. Ou vle voye 2 dola pwen 5, ou ajoute l. Ou vle voye 2000 peso, ou ajoute 2. Ok, jan ke nou konn fè l la. Ou vle voye 5, 5000, 10 real, 15 real, ok, 50 peso meksiken, ou ajoute l pou kont ou. Ok, ou vle voye 10 dola, ou ajoute l. 50, ou ajoute l. Epi l tou di w, men konbyen yo estime ke moun nan ap jwenn. Ok, otomatikman ou fin fè l, ou fin ajoute montan, pa egzanp, w ap voye 20 dola, ou klike sou voye l. Ou voye l ale, ok. Lè ke ou voye l ale, kisa l ap fè? Sistèm nan li menm l ap ba w yon fich, fich la ap parèt. Avan ke ou menm ou fè screenshot la, kisa w ap fè? W ap seleksyone monè ke ou vle fich la parèt la. Kidonk, otomatikman ou fin fè sa, si fich la te an dola, ou vle l parèt an peso meksiken, oubyen ou vle l parèt an peso chilyen, w ap chwazi monè ke ou te aktive nan lajan lokal la. M pral montre w kòman ou kapab aktive monè a nan lajan lokal la. Ok, otomatikman ou fin fè sa, ou mete l nan monè ke w bezwen l lan, ou fè screenshot la, ou voye l bay moun w ap voye l la, oubyen kliyan, m pa konnen, e ki pran minit lan nan men w lan. Ok, An gwo, se konsa sa li menm, pati sa li menm li fonksyone. Ok? E la, ou ka fè yon rive nan peso dominiken, opsyon Repiblik Dominikèn nan, li gen plizyè lòt opsyon ladan l. Pa egzanp, ou ka pran minit lokal, ok? Ou ka fè plan, ou ka peye kouran, ok? An peso dominiken, w ap wè balans la an peso dominiken. Pou Ayiti, depi Repiblik Dominikèn, ou kapab voye minit, e san ke ou pa itilize opsyon avan an, oubyen balans dola w la. Ou ka itilize balans peso a pou voye, peso dominiken an pou voye minit Ayiti depi Repiblik Dominikèn. Ok, sa se pati sèvis ak legal yo, Digicel MonCash. Ok, depi Repiblik Dominikèn. Ok, e kidonk la ou gen tout opsyon yo. Ok, nan pati Mexico a, kidonk ou kapab wè, ou kapab vann minit lokal Mexico, ok, tout operatè sa yo, ou kapab itilize yo san pwoblèm. Ok, ou kapab fè plan, plan entènèt, ok, la a, ou kapab peye sèvis, kouran, dlo, entènèt, eksetera pou kliyan. Ok, men dabò fòk ou gen balans nan, fòk ou gen lajan nan balans peso meksiken w pou w kapab itilize pati sa. Ok, ya. E la, nou te nan dashboard la, epi nou prale nan opsyon yo kounye a. Ok, si w gade la, w ap wè rechaje minit, se menm opsyon ki te nan dashboard la. Se konsa aplikasyon an te ye avan sèlman. Kidonk, ou pa t ka, lè w antre nan aplikasyon, nan vèsyon avan, sa ke w wè m sot fè nan dashboard la, ou pa t kapab fè l. Ok, se la, nan opsyon sa sèlman, ou te ka vini pou fè l, pou voye minit. W ap wè, lè w klike nan rechaj, opsyon sa, se menm kote ou te ye talè a, li voye w. Nou konprann? Se mete, chwazi peyi a, epi chwazi operatè a. Nòmalman, minit lan prale. Ok. E lòt sa ki enteresan nan vèsyon sa a, vèsyon global la, se ke ou ka chanje lang aplikasyon otomatik. Pa egzanp la, ou wè, aplikasyon an li an kreyòl. Kidonk, ou wè ti drapo ayisyen an ki anlè a la. Si toutfwa m vle mete l an anglè, m klike anlè a, se drapo ameriken an, w ap wè otomatikman aplikasyon an an anglè. Tout opsyon yo an anglè. Si m vle mete l an espanyòl, ok, ou wè, otomatikman, tout opsyon yo, yo chanje an espanyòl. Ok, m ap tounen l an kreyòl, nan lang pa nou an. Ok, la ou wè, e kijan aplikasyon an li menm, li enteresan. Menm opsyon m sot wè talè yo, si m vle tounen nan opsyon Repiblik Dominikèn nan, w ap wè la, lè m klike, e la, li dwe ban mwen menm sa, wè, menm opsyon ke m sot wè talè a nan pati dashboard la. Ok, e de menm pou opsyon Mexico a, oubyen Mexique, igual, l ap ban m menm bagay la. Nou wè? Ok, tout sa ke m sot wè talè a. Ya, sa enteresan. E sa ke m vle nou konprann nan aplikasyon ankò, se ke se si pa egzanp ou Chili, oubyen ou Meksik, ou Brezil, ou vle fich w ap vann nan li parèt nan monè peyi ou ye a. Ok, depi avan menm ou kòmanse, se la pou al fè chanjman. Kote w wè ti sin dola a ye a. Ok, ou la ou ale nan lajan lokal, oubyen local currency ou moneda local, ou fè chanjman la. Otomatikman ou fè chanjman, kidonk li menm, ann di ke w Chili, ou vle vann yon dola 1000 pesos, kidonk ou ale 1 egal CLP, ok, 1000, ou sere l. Ou vle mete l 900, ou sere l, ou vle mete l 1200 tou, ou mete kantite ou. Sa ou menm, sa depan de ou menm k ap vann nan. Ok, paske se biznis ou, se ou k pran sèvis ou, se ou k konn kijan ou pral distribiye l. Ok, e pa egzanp, si ou Brezil, ou chwazi BRA, ki se reais, 1 dola egal, pa egzanp, 10 reais, ok, 5 reais, ok, sa k plis rekòmande se 5 reais pou, se 10 reais pou Brezil, se li anpil user itilize. E gen k vann li 12, gen k vann li 8, ok, sa depan. Men, se plis 10 reais yo vann li. E, pa egzanp, men nou menm nou pa antre nan sa, sa li depan de user a. Pa egzanp, Chili, yo plis vann li 1000, ok, 1000, sa depan de lè dola, si dola wo, ok, gen k vann li 1100, 1200, 900 tou, sa depan, men, e promedio a, se 1000, ok, pou Chili. Ya, pou Mexico, ainsi de suite. Ou Konprann? Ou chaje, ou mete kantite ou vle vann chak grenn dola. Ok, ou vle vann li 20, 20 peso, ou vle vann li 25, 40, sa depann de ou. Ou vle vann li 18, sa li depann de ou, ou jis mete montan. Otomatikman ou fin fè sa, ou ensere l, kidonk, lè sa a, lè ke w fin voye, lè ke w fin voye rechaj la ale, kidonk, nan fich final la, l ap di w ke pou chwazi monè ke w vle fich la parèt la. Epi w ale, ou chwazi monè a. Epi nòmalman, lè w fin chwazi l, l ap monte nòmalman. E l ap chanje nòmalman an monè ke w bezwen l lan. Ou fè screenshot la, ou voye l bay benefisyè la. Ebyen, nou espere ke ou enjoy ti videyo sa, ou konprann dènye vèsyon an. E nòmalman se sa, ou kapab pataje l avèk yon zanmi, e pou fè pati platfòm nan, pou fè pati fanmi an, nan nenpòt peyi ke ou ye, ke ou te Chili, ou Brezil, ou Mexico, ou Bahamas, ou USA, ou Canada, République Dominicaine, la Dominique, la Turquie, la France, e Guyane, ok, Saint-Martin, Turks and Caicos, e nenpòt kote ou ye a, ou kapab fè pati platfòm Express Recharge. Mèsi pou ti tan sa ou te pase a. E vin fè pati fanmi an. E vin fè pati e evolisyon dijital ke nou menm n ap pwone a. E donk, lè ke ou fè pati platfòm sa, e li ba w yon pakèt opòtinite, ou konekte avèk mond la. Ok. Pa bliye, sou sistèm sa, ou kapab fè apèl entènasyonal. E opsyon sa li rele pinless. Ke ou te Chili, ou te USA, Canada, ou kapab itilize opsyon sa pou kapab fè apèl.